la première fois, epi pou premye rega moun nan, pou moun nan pa ba w bon enpresyon, kisa w t ap panse de sa? Bon, ou di m aktyèlman l abite nan kay la. Oh wi. Li leve. Lòt jou sa, kilè sa mwen debake la, pil malèt. Vin avè m. Nedjine, ban m di w yon ti bagay. Jan w pale a, genlè depi premyè fwa, premyè jou ou wè fi a, san w pa mache pou li. Premye fwa fi an mete pye la, mwen menm li gentan pa ban mwen bon enpresyon. Bon, tout pawòl bon pou pale. Lòt jou, fi an chita la, papa m gon ti eleman, li konn ede bagay sa yo, mwen m pa gen pwoblèm a sa. Koz li konn ranje è kondisyone, tout bagay sa yo. Se antan m anndan an, m ta pral sòti, m tande papa m ap di, m pral rele mesye a, an palan m pral rele Billy, pou bay ti eleman apatman free pou yon ane. Oh! Ye, non, m fè entèvansyon m. Jhon ki di sa? Mwen antre nan koze a. Mezanmi. Eh! Bagay sa sanble gon konplo dèyè l. Kòm sa, kòman konplo a? Billy, papa m ap pale. Zorat la chita la. Ti eleman chita la. De moun sa yo, lè papa m fin lage pawòl apatman sesi sela sa, yo gon rega yo bay, se kòmsi se de moun ki rekonèt. What? Papa m gen dwa pa swiv sa. Bon, mwen menm, se papa m li ye, pa ka kite l nan fè nwa. M oblije ap detekte tout bagay. De moun sa yo bay yon rega, se kòmsi ti eleman santi kòmsi se jwi l pral jwi byen gratis. M tande pral ba l apatman pou 1 an. Moun sa yo bay yon rega, se kòmsi se de best friend. Oh my God! Men, sa k dèyè a, m ap dekouvri l, m ap konnen. Mwen m son entèlijant. Papa m gen dwa p ap veye, mwen m ap veye. Bon, se pitit fi w ye, se pitit fi w ye. Non, papa m kòmanse Yon sèl pitit fi e. Yon sèl pitit fi a, wi. Yon sèl pitit fi a. Bon, m ta swete ke w aranje sa, w al konprann sa w vle fè a. Paske pa genyen yon pitit ki pa sansib pou papa l. Sa se si. Yeah. Egal ke pafwa yon nèg gen dwa gen yon pitit, timoun nan rete timoun nan nye w, timoun nan pa chache kot papa l ye. Papa se pa anvi l pa anvi wè pitit la. An nou pran egzanp mwen menm. Mwen gen yon pitit, premyè pitit mwen. Pa gen moun ki janm konn sa. Mwen menm ki gen de zye nan tèt mwen. Se premyè pitit mwen. Se premyè timoun m met daypè sou li.